Nou wè ke m pa janm kòmante. E la, sou bagay sa. Kòm nou pale de li, mwen menm m ap di nou ke, mwen menm, m panse ke jan nou di a, fòk gon respè. E madanm, pitit, frè, sè, manman, pa sipoze nan polemik nan kanaval. M pa ankouraje sa k ap fèt la. E dayè, anpil moun ap share li, ap voye pou mwen, m di moun yo mèsi bokou. E mwen menm, m pa leve konsa, se pa edikasyon m jan Pipo di a. M share menm views yo. But mesye, ban m di nou ti bagay. Gon bagay ki rele karma. Jan Roody sot di a la. Wè karma, ou mèt fè sa w vle, ou pa ka sove de li. Paske tout sa w fè, se la w ap peye l. E jodi a la, sa fè m mal pou m wè, e m konnen ke sa fè Shabba mal, e sa fè m mal tou. E madan Shabba se zanmi m, m pa renmen sa k ap fèt la ditou, men m ka garanti nou ke karma gon jan l fonksyone. E pa gen youn la, nou mèt sote ponpe, n pale, n joure, ki ka fè karma pa fè travay li. Paske mwen menm, mwen konn sa m sibi mwen menm, avèk kanaval madan Bèto sa. Mwen konn sa fanmi m sibi, e m konn sa pitit mwen sibi. Ok, pa twò lwen de samdi pase, m al chèche pitit fi m nan yon fèt prive, ki gen 9 an, ki pral gen 10 an jodi a. Li monte machin nan, l ap kriye. Ok, lè l monte machin nan, l ap kriye, m di l poukisa l ap kriye, li di m se paske tout timoun anndan fèt la t ap chante yon mizik ke yo t ap jwe, yo di se de manman m y ap pale, y ap rele manman m bouzen. Ok? Timoun nan monte machin nan, l ap kriye, m pa gen mo pou m konsole l. Sa m te anvi fè, se pran machin mwen an, m al kay Ti Reji anlè a, epi m lage l nan estidyo a, m eksploze tout moun ansanm. Ok? Men kijan m te santi m jodi a la, 5 an apre. Ok, son mesye, so nan lavi, sa w fè se li w wè. Avan w fè yon moun yon bagay, fò w reflechi a lè l pral rive w la, kijan w pral santi w menm. Ok mesye, so avan nou fè yon bagay nan lavi, pou n detwi yon moun, pou n detwi fanmi yon moun, pou n detwi karyè yon moun, repitasyon yon moun, fò n konnen ke timoun yo, se yo menm ki pral soufri. Sa n ap kite dèyè yo, sa k ap vini yo, se yo k pral sibi. Se pa paske w nan moman de kanaval, moman ke w ap chèche zam pou kraze advèsè w, w ap kite fanatik fè w fè makak, pou w pa reflechi a konsekans lavi. Lavi a ap retounen ba w menm kout baton an. Tande byen voice note sa wi mesye. E dènye fwa m ap pale sou bagay sa. Ok, one love. Yo Bertho man, ah brother, monchè wap di bagay la la kòmsi li yon ti jan frapem ou konprann, so m sorry man, bagay sa man, m sorry but se pa mwen, e pa mwen ki fèl but kòmsi I feel you man, kòmsi m santi kòmsi pèn nan man, ou konprann, but enben se egzakteman E sa ki yon ti jan deranje m nan menn. Kankou nèg yo pa konnen ki repèkisyon kòmsi jan de bagay sa yo kòmsi genyen. Ou konprann? Li gen dwa pa gen repèkisyon kòmsi sou moun, sou moun nan antank tèl, men moun nan gen timoun menn. Konprann sa m vle di w? Teknoloji an se avanse l ap avanse. Èske w konprann? Timoun nan gen dwa li pral l al poze kandidati li oubyen nenpòt bagay, yon bagay serye pou vi l, epi yo lage yon foto manman l. Padon, yon foto manman l, yon foto papa l, ou konprann, e ke moun t ap trip, moun t ap fè makak. So jan de bagay sa yo menn, nou menm ki la gwoup sa, m panse gen anpil atis ki sou li, silvouplè menn, ba nèg yo respè a menn. E se pa sou gwoup lan sèlman. Gon seri de bagay kòmsi nou menm antank fanatik, nou menm antank fanatik, fòk nou kòmsi, fò n reflechi gon seri de bagay kòmsi pou n pa kouri jump on them, ou konprann, pou nou ap ankouraje yo, ap share yo, ap bagay. Èske w konprann? Bagay ki gen trip ladan l bagay, e kote Shabba di rèd Badens, bagay, sa plen mouda Shabba. Ok? Sa pa gen, pa yon bagay. Ou konprann? Sèk, CEC, ou konprann? Plen mouda Shabba. Ou konprann? Men, lòt bagay ki gen kòmsi, ki gen bagay, ki gen aspè kòmsi familyal ladan l, an nou retire kò nou. Paske tout nèg ki la, se yon pakèt nèg ki responsab, nèg ki gen fanmi, e nèg ki soti nan de fwaye. Ou konprann? Nou tout ki la a, se moun ki fè nou. Ou konprann? Se pitit moun nou ye. Se pitit de moun nou ye. So se de moun m kwè, ou konprann, ki respekte tèt yo e ki ba nou de trè bòn edikasyon. So, yo, please, please guys, kankou, tande voice.